laj ou te fè premye pitit ou? À 18 ans. Fanm ki kote w ye? Fanm Ayiti. Ki foutbolè ayisyen w renmen? Donald Guerrier. Depi ak ki laj ou kòmanse chante? M ap chante depi lè m piti. Ki pati w plis renmen nan kò w? Ah, m pa ka chwazi. M renmen tout kò m, paske lè m gade m nan glas, m wè m anfòm, perfect. Lè w leve lè maten, ki premye bagay ou fè? Gad telefòn mwen, tcheke imèl, tcheke mesaj, epi al benyen. Yon mesaj pou tout jèn medam ayisyèn yo. Al lekòl, e pa rete sou kont gason, pa rete sou kont zanmi, make sure ke nou al lekòl e kwè nan tèt nou. Ban nou grenn rezon ki fè w pa zanmi Blondedy Ferdinand ankò. M oblije reponn? Kwè m ta reponn. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye. De rapè ayisyen prefere w? Big Fa, Baky. Ki manje ou renmen men ou pa ka fè l byen? Kabrit. Sise ou avale? Sise. Dènye fwa w te sot lopital, se te pou kisa? Sa fè lontan, hein. Kwè vant fè mal? Premye fwa yon gason te bat ou, se te pou kisa? Gason pa janm leve men sou mwen. Pou konbyen kòb apeprè ou abiye la a? 200 dola. Ou renmen gason ki cho oubyen ki frèt? Mwen renmen gason menm jan ak mari m. Lè l cho, lè l pou l cho, l cho. Lè pou l frèt, li frèt. Yon mizik Nu Look ou renmen anpil. Cauchemar. Non yon liv ou li an antye deja. 47 Law. Yon pwovèb kreyòl ou renmen anpil. Ret trankil se remèd kò. Ban nou non 3 biznis ou fè lajan. Restoran, biwo m, sirèt kosmetik. Èske w pa panse jan w t ap danse a Michel Martelly an sa ka deranje mari w? Non, sa pa deranje mari m paske Prezidan Martelly nou konnen l lontan, se yon zanmi fanmi an. So, sa pa deranje l paske it's business, it's showbiz. Ki zèv. Nan sa, ok, se la dèyè a prale. Moun ki achte nan menm deja, nou gentan konn sa, ok. Sa se pam nan, ok. So m pral fè ti. M renmen mizik lan amò, mizik lan just bon, map bay J-Beatz tout kredi, Blondie tout kredi. Mwen menm mwen te konnen l te konn chante, se nou menm ki pat konnen. You know, love the music, m renmen mizik lan amò, mizik lan just bon, map bay J-Beatz tout kredi, Blondie tout kredi. Mwen menm mwen te konnen l te konn chante, se nou menm ki pat konnen. You know, love the music, m renmen mizik lan amò. Ban nou grenn rezon ki fè w pa zanmi Blondedy Ferdinand ankò. M oblije reponn? Kwè m ta reponn. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye. Pou m klarifye l pou tout moun k ap gade yo tou nan moman an, Blondie Ferdinand se on business partner nan Sirèt Kosmetik. Li pa reprezante konpayi an. Li pa reprezante konpayi an. Non. Ok, ok, ok. Ok, l ap reprezante konpayi l. Ok, ok.